Yon lòt fwa ankò, yon gwo bonswa pou tout moun k ap swiv kanal sa a ki se Dieu Bon Saint Louis. Jodi a, nou gen yon videyo nou pote pou ou ki se kijan ou kapab li yon mesaj yon moun voye ba ou, li siprime l. Kit ki te li te yon SMS ou li te yon mesaj vokal, w ap ka rekipere l sou WhatsApp ou. Avan tou, si ou poko abòne ak chanèl sa a, mwen konseye w al abòne pou w kapab jwenn nouvo videyo n ap lage yo. Ok, ann ale. Pou fè travay sa a, w ap sèlman bezwen yon aplikasyon ki rele OnSend. Men kijan OnSend nan moute la. OnSend. Men kòm mwen te gentan gen OnSend nan, ok, mwen te dezenstale l. Men kijan w ap enstale OnSend nan la. Ok, mwen pral ouvè OnSend mwen la. Se konsa l ap moute. Mwen kontinye l, sigue, kòm pa m nan sou espanyòl li menm, l ap ban mwen sigue. Ok. Se konsa l ap moute. M ap kontinye l toujou. Mwen kontinye. Sa yo li ban mwen tout aplikasyon yo. Men pa m nan, m ap pran l sou Messenger avèk WhatsApp. Sa yo deja koche. Mwen kontinye l. Ou ka kontinye koche plis si w vle. Ok. OnSend nan ouvè. Ou wè kisa l fè pou kont li? Li ouvè. OnSend. Kounye a la, mwen pral ouvè l. Pèmèt. Ok. La, OnSend nan ouvè. Nou wè? OnSend on. Li ouvè la. Ok, kounye a mwen prale sou WhatsApp, mwen pral ekri yon moun yon mesaj pou m wè kijan l ap moute sou aplikasyon an. Sa se moun mwen pral ekri mesaj la. Ban m wè kijan l ap moute. Ok, sa se sa m voye di moun nan yè. Mwen pral wè kijan l ap moute sou OnSend moun nan. Ok. Kounye a, mwen pral siprime mesaj mwen te voye bay moun nan. Mwen siprime yo. Elimina todo. Mwen elimine toulede mesaj sa yo. Men kijan yo moute, elimine. Men li. Mesaj sa yo elimine. Ok, mwen pral gade sou WhatsApp moun nan kisa mwen te di l. Men li, yo di m mesaj sa yo, kote yo? De mesaj sa yo elimine. Men de mesaj mwen te ekri moun nan. Mesaj sa yo elimine. Sa e de mesaj kounye a. Mwen pral chèche l sou aplikasyon OnSend nan kounye a. La mwen prale nan OnSend moun nan. Mwen pral gade kisa mwen te di moun nan. La men mesaj lan. Mwen te di moun nan yè. Men yo di m mesaj sa a elimine deja paske mwen te elimine l. Yo voye di m mesaj la elimine. Men poutan yo te gentan, mesaj sa a te gentan rive sou aplikasyon an. Menm si ou te elimine l, y ap di w te elimine l, men l ap toujou rete sou aplikasyon an, paske aplikasyon sa a ou dwe vin siprime l sou aplikasyon an menm. Depi l gentan rive sou telefòn nan, li moute sou aplikasyon an anvan li moute sou WhatsApp moun nan.